Pèp ayisyen, somè nan peyi Jamayik. Ariel pete koken. Ariel pete koken nan sal kote ke somè an t ap fèt lan. Ariel vin pa gen pasyans pou l tande rès entèvenan yo. Ayiti nou sou yon pant, nenpòt ti souke nou deja pann. Ariel Henry gen yon fèm asirans ke pa gen moun ki ka manyen plim sou do l, li se wa nan peyi Dayiti. Se pou sa wi l fè frekan sa a. Ou pa konprann? Men Claude Joseph te la, li te boukle sentiwon l nan senti l, ebyen pou l te gade Ariel nan de zye pou l te pale ansanm avèk Ariel Henry. Si nou gwoupe nou ansanm, m kwè menm si bwa a te byen plante jan l plante nan tè, rasin li te fon, nou ta reziye nou lè nou fin rache l, kèk nan nou ta tonbe sou dèyè. Men nou rache l, nou t ap rache l nèt. Ariel Henry, se pa taye pou n taye Ariel Henry. Se kenbe l, redi l, derasinen l, kote ke li asire ke l chita, pa gen moun ki ka fè l anyen an. Ariel Henry reyèlman vre konpòte l tankou wa anndan peyi Dayiti. Rès moun ki t ap patisipe yo, Ariel fè malelve. E se la a, ankò yon fwa, tout Ayisyen kapab konfime efektivman nan ki nivo Ariel santi ke l alèz. E Ariel pa vle kite pouvwa tou. E se youn nan konsta ke nou kapab fè pou nou wè ke Ariel pa deside kite pouvwa. Ariel gon sèl diskou depi lè ke l fin touye prezidan peyi a, li pran pouvwa. Se eleksyon. Men Ariel konnen nan fon kè li, nan tèt li, kesyon bagay eleksyon an, se krèk ti bèt. Nèg yo pa vle eleksyon paske yo konnen ke yo p ap janm kapab gon moun pa yo k ap eli. Ariel gon diskou. Ariel klè sou sa. Ariel tou met on baliz nan moun ki te monte avyon al patisipe nan fowòm sa a ki t ap reyalize nan peyi Jamayik lan. Ariel di klèman, li pa vin la pou vin negosye yon nouvèl akò. Yo vin fon ti chita pale, men li pa vin la pou vin negosye yon nouvèl akò. Enben m p ap ba w manti, lòt ti grangou, ti visye ki te swete mete minis nan gouvènman an, yo estomake, paske se yon ekip visye yo ye. Ti visye, ti vòlò ki espere mete yon minis nan gouvènman an, yo estomake, yo gen pwoblèm. Enben, Ariel pa deside pou li menm pou l al nan kesyon bagay akò politik avèk moun ankò, pou al separe gouvènman avèk pèsòn, paske Ariel kwè ke ti sa k gen la a, li gen twòp moun ladan l, ti rès ki rete a se pou yo ke l ye. Nan yon lòt bò, ansyen premye minis Doktè Claude Joseph ki te pwofite de okazyon sa a pou l t al gade Ariel nan zye pou l te di Ariel tout sa ke l te anvi di l. E mwen menm m wè Doktè Claude Joseph sòt yon, alò gon nòt la, e m kapab di, diskou ke misye te genyen, li ta pral prezante a, tout pwen ke misye ta pral abòde yo, e ke m twouve se yon bagay ki byen chapante, ki byen monte, Misye pale avèk Ariel, e misye pale avèk la kominote entènasyonal. Mwen m di bravo avèk Doktè Claude Joseph. Dans un premier temps, m pa t wè twò byen Claude Joseph pou l t al patisipe nan yon aktivite konsa. Paske kote k chaje asasen yon prezidan ke ou menm ou te premye minis sou li ke yo, alò yo touye. M te twouve ke l pa t fin nòmal pou ke Doktè Claude Joseph t al chita avèk moun sa yo. Men lè m ap gade diskou E PM Claude lan, m pa ba nou manti, m vin konprann nan lòt fason. M di pou jwenn posibilite pou di tout sa yo, anfas asasen an, nan yon mikwo kote ke tout moun ap gen fokis lan sou ou, li ekstrèmeman enpòtan. Byen ke pa gen anyen k ap chanje, men kèlke pa, mesaj lan pase. Claude Joseph imilye Ariel Henry. Sanwont yo gen dwa pa pran sa Claude Joseph di yo kòmsi m ta di w kòm yon gwo frap. Men se yon imilyasyon ke l ye. E m pa kwè youn nan zanmi Ariel Henry yo ap janm kapab gon diskou konsa. Jamè. E m ap di Doktè Claude Joseph, lè ou genyen entèvansyon sa yo pou fè, fòk ou plis akselere. sou dosye jistis prezidan Jovenel Moïse la. Paske se li ki fè nèg yo pa viv an pè. Fò plis peze sou li. Ok? Fò chak pwen ke w ap abòde, nan fen an kèlke pa, ou jwenn yon pati ou glise dosye asasina prezidan peyi a, ki se prezidan Jovenel Moïse. Ou di mwens nan diskou ke w ap ekri an, ou ap ekri an, pou al e prezante an, fò jwenn yon mwayen pou rantre dosye jistis pou prezidan Jovenel Moïse la. M santi l manke sonnen. M santi l manke sonnen. Men wi mesaj lan pase. Wi m jwenn dosye asasina prezidan Jovenel Moïse la, dosye e kòmsi ankèt lan. Men m sipoze jwenn li a plizyè repriz paske l ap tranble sal lan. Se majorite asasen yo ki te nan sal lan. Li pa fè yo byen. E se sa k p ap fè yo byen pou prezante ba yo. Doktè Claude Joseph fè Ariel Henry tranble kou fèy bwa. Ariel gen pwoblèm. Ankò yon fwa, Ariel montre klèman e ke nan peyi Dayiti, li son wa e ke rasin li byen plante nan tè. La kominote entènasyonal kanpe dèyè do l. Li di w sa ke ou, alò li di w sa pou di l, paske li pa vin mande w pou vin di bagay pa w. Li di w sa l anvi tande, sa, li di w pou di l sa l anvi tande an. Èske w respektan? Ariel di w pou di l sa l vle tande an, men li pa bezwen tande sa ke ou menm ou anvi di l la. E otomatikman, mesye yo ale eseye di Ariel sa ke yo anvi di Ariel la, Ariel kite sal la. Selon enfòmasyon ke n genyen. Ti granmoun sanwont sa, ti granmoun vòlò sa, ti granmoun chyen sa, ti granmoun visye sa. M p ap ba nou manti, si nou kite l la toujou, l ap ret la yon bon maten li deside. Li deside li di li menm, l ap mete yon gwoup ame la pou touye Ayisyen san kanpe. Touye yon 2000 Ayisyen pa jou, jiskaske li reyalize, alò reyalize pwojè ke oligak yo te genyen an, redwi popilasyon ayisyèn nan a mwatye po klè, a mwatye, epi kòmsi m ta di w pou yo menm, pou yo vin peple yon lòt gwoup moun, menm jan avèk Repiblik Dominikèn, se sa ke yo swete. Ariel ap ede yo egzekite pwojè a. Mwen m ap di nou, Ariel sa w wè la a, ki fèmen de zye l, k ap kondwi, k ap kondwi machin peyi a, ki pral lage l nan ravin li pa bezwen konnen. Ou di Ariel men peyi a pral frape non, men machin nan pral fè aksidan, li pa bezwen konnen. Se trennen l ap trennen peyi a li menm, pral lage l nan ravin nan. Si tout fòs viv nasyon an, si tout moun ki onèt nan sosyete a, tout moun ki responsab nan sosyete a, si nou pa leve vwa nou, met tèt nou ansanm, mete tèt nou ansanm pou nou prese prese retire Ariel la, m garanti nou, peyi sa ap fout efondre konplètman. E finalman Bondye ap tèlman santi yo dekouraje, santi l dekouraje ansanm avè nou, l ap pran desizyon. Ke l disparèt peyi a l fini. Paske franchman, paske si nou menm kòm pèp ki se majorite a, depi nou met tèt nou ansanm la, 1 milyon moun, 2 milyon moun, n ap kapote Ariel Henry nan mwens ke 2 zèdtan. 2 milyon moun fon pote boure, Ariel pa egziste ankò nan peyi a. Ariel pa nan pouvwa ankò nan peyi a. Si nou kite Ariel la toujou, pou l kontinye ap ranse nan tèt moun la, kontinye ap fè oligak kowonpi, kriminèl, asasen, siryen, libanè, palestinyen, fè lajan sal sou do pèp la. Pita ap pi tris. E n ap wè, li tèlman santi ke l konfòtab avèk gang, li batay pye e men pou l redwi kapasite operasyon Bwa Kale a. Paske l pa vle pou peyi an gen sekirite. Si peyi an gen sekirite, nòmalman tout moun ap mande eleksyon pou tout bon. E l konnen l pa vle eleksyon. Ou tande Ariel k ap repete, k ap di w ke peyi a, se avèk des élus ke l vle remèt pouvwa a. Ariel te eli. Ariel te eli. Ariel pral gen 2 zan la. 2 zan kawo. 2 zan asasina, 2 zan kidnapping, 2 zan lavi chè, 2 zan ke Edouard Baussan, Chérif Abdallah, nèg Unibank, Sogebank yo ap fè gwo kòb sou do pèp la nan dola ameriken. Paske se pou sa yo touye Jovenel Moïse. 2 zan kote ke nèg yo met monte machandiz yo nan pri ke yo vle. 2 zan ke yo di men kiyès ki gen dwa pou mache nan peyi an libreman. 2 zan pèp la ap kroupi nan lamizè, nan kras ekstrèm. 2 zan moun Latibonit pa ka plante, paske se zam k ap bay nan vale a sèlman. 2 zan mizè total. Ok? 2 zan ke Ayisyen k ap viv nan dyaspora pa ka rantre nan peyi yo. Men sa pa fè mesye yo ni cho ni frèt, paske se plan sa ke yo te genyen. Alò jodi a, pou Ayisyen di m konsa ke ou gen enterè kite Ariel la toujou? W ap gade Ariel nan zye la toujou? Pou di l w ap kite l wi m ap gad sa l ap fè avèk peyi a, w ap gad sa l ap fout disparèt peyi a nan men w. Mwen m espere ke nou pran angajman n, nou pran responsabilite n pou nou retire Ayiti anba grif koalisyon gang sa yo. Si nou gen malè, nou kontinye kite peyi sa anba zèl nèg sa yo, Ayiti ap disparèt. Si nou gen malè, nou kontinye kite Ayiti anba zèsèl kolonn gang sa yo, peyi an gen pou l disparèt konplètman. Mwen m espere ke nou pran bonè, nou aji vit, ok, e prese, pou ke nou retire Ayiti anba zèl Ariel. Ariel pa gen anyen ke l ka regle. Ariel se yon gwoup moun ke l ap sèvi. Se yon gwoup moun ki te envesti gwo lajan yo nan tiye prezidan. Ke Ariel la pou l fè fè lajan yo a, tire kòb yo a e pwoteje yo an menm tan. Ou menm kòm popilasyon sivil, ou menm kòm sitwayen, si w kanpe la ou kontinye ap gade Ariel nan zye, sou pretèks ke wi w ap gade kisa ke l ap fè avèk peyi a, m garanti nou, Ayiti ap disparèt konplètman. E nou p ap ka fonksyone. Ok? Paske jodi a, kite yon peyi nan men Ariel ki la, li konnen ke l pa vle remèt pouvwa. E l pa gen enterè remèt pouvwa tou. Paske koute byen, remèt pouvwa avèk kiyès? Moun ki pral pran pouvwa a, sa k pou di w, si p ap gen 2, 3, 4 minis ki pral egzije pou ke limyè fèt nan kad ankèt sou asasina Jovenel.